Salut tout moun. E nou kontan nou retounen ankò lan non Lang Info Plus. E sijè nou gen jodi a la se do, does. Ki diferans yo genyen lan fòm entèwogatif o prezan? Se sa nou pral fè jodi a, nou pral fè fòm entèwogatif o prezan avèk do, does. Sèlman m ap di tout moun, avèk sijè sa, do, does la, yo ka fè fòm entèwogatif avèk do, does o prezan kòm oksilyè. Men, yo pa ka itilize l avèk to be. Ok? M repete. Yo p ap ka itilize sa avèk to be. Sa yon oksilyè ye? Oksilyè do, does la, kòm nenpòt lang an franse, yon oksilyè se yon vèb yo itilize pou ka fè fòm entèwogativ ou negativ, ok, avèk lòt vèb. Osinon, ou itilize l pou fè lòt fòm vèb. Se sa yon oksilyè ye. Ok, se sijè sa nou pral wè la, do, does, e kouman n ka itilize l o prezan pou n fè fòm entèwogativ. N ap tou pwofite di tout moun, e kou sa yo ki sou YouTube yo, kou sa yo Lang Enfo Plis ap bay sou YouTube yo ki gratis, tout moun ka itilize yo, e l ap bon pou timoun depi segondè jiska bakaloreya. E sa fè n ap mande tout moun nèt, ke l se papa, ke l se manman, e ke l se yon frè, l sè, yon zanmi, enben, pou yo antre sou kanal YouTube la, pou yo subscribe, epi pou yo frape ti klòch la, ok, pou yo ka resevwa tout videyo nou chak semèn. Ok, nou pral kòmanse avèk kou a. Ok, so pou nou kòmanse, sa rele yon bon kòmansman avèk kou a, epi nou pral wè ti dyalòg sa a. Kisa ti dyalòg sa a di? Do you eat rice with lalo? Yes, I do. It's delicious. Does he play football? No, he doesn't. So he plays basketball. Nou wè la a, oksilyè do avèk does itilize pou yo fè fòm entèwogativ. Men yo akonpanye avèk de gwo vèb. De vèb prensipal. Ok? De vèb prensipal ki se eat, ki siyifi manje, epi play, ki siyifi jwe. Ok? Sa vle di do, does se oksilyè yo ye. Epi eat avèk play se vèb prensipal yo. Sa vle di, pou fè fòm entèwogativ avèk de vèb prensipal sa yo, eat avèk play, enben fò n itilize do osinon does o prezan. Si nou pa fè sa, nou pa fè anyen. Li trè enpòtan. Ok? N ap kontinye avèk kou. So, do, does, nan fòm entèwogativ, ki fòmil ou dwe itilize pou ka fè fòm entèwogativ? Li fasil. Se do, does, more subject, more verb, more object. Sa vle di, do, does, plis sijè, plis vèb, plis objè. Sa vle di, objè a ka objè dirèk, li ka endirèk. Ok? Sa se fòmil nou sipoze itilize, nou sipoze memorize pou nou konprann sa rele fòm entèwogativ avèk do, does an anglè. Ok, do, does sa yo ye? Do, does se de oksilyè yo ye. Se frè ak sè yo ye. Se sinonim yo ye. Yo pa gen pwoblèm, se sinonim. Yo gen yon ti diferans. Nou pral wè ti diferans lan. Trè enpòtan. Nou pral wè ti diferans lan. E n ap di tout moun toujou al sou kanal YouTube yo pou nou wè. Paske gen bagay n ap di la, nou pa di yo la. Paske sijè sa n ap fè a la, se do, does. E nou p ap bay twòp diferans sou sa rele e twazyèm pèsòn nan. Paske fò pale de twazyèm pèsòn lè w ap pale de do, does. Men twazyèm pèsòn nan, w ap wè l sou kanal YouTube, w al gade, w ap wè sa vle di twazyèm pèsòn nan. Pou konprann does, fò w konprann twazyèm pèsòn du singulier lan vèb anglè a la fòm afimativ. Ok? Do, do, li itilize avèk I, you, we, they. Does itilize avèk he, she, it. E la ti diferans lan ye. Diferans se lan sijè yo. Do li menm li itilize avèk I, you, we, they. Does itilize avèk he, she, it. Trè enpòtan. Hein? Trè, se la ti diferans lan. Trè enpòtan. Si w itilize does avèk you, w ap fè erè fatal. Total. Si w itilize do avèk he, se erè total w ap fè. Fò w adopte, fò w respekte prensip la. Se do itilize avèk sijè sa yo. I, you, we, they. Does itilize avèk he, she, it. N ap kontinye avèk kou yo. Se pou nou kontinye avèk kou yo, n ap mande pou tout moun al sou kanal YouTube nou, subscribe, epi frape ti klòch la, pataje, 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 epi mete like. N ap kontinye. Lan fòm afimativ, pou konprann fòm entèwogativ, fò w konprann fòm afimativ. Si w pa konprann fòm afimativ, ou p ap ka konprann fòm entèwogativ. Se baz la li ye. Ok? Si w gen fòm afimativ, entèwogativ, fòm negativ, fò w ka konprann fòm afimativ la anvan. Se li yo montre w anvan. Enben, apre lè nou te fin li ti dyalòg nou te genyen an. W ap wè lan dyalòg la, nou te gen de fraz sa yo. You eat rice with lalo. He plays football. Ou ka wè se de fraz afimativ yo ye. Nou pral wè kòman w ka transfòme yo. Pou n transfòme, fò n konnen. Pa bliye, nou di do itilize avèk you, I, we, they kòm sijè. Ala, nan fraz afimativ sa, w ka wè, you eat rice with lalo. Se you ki sijè a. La w pa ka itilize does. Se la ti diferans lan ye. Se do pou itilize. Enben, lè w transfòme l nan fòm entèwogativ, si nou aksepte e fòmil nou te fenk li a, do more subject, more verb, more object, enben, nou pral fè chanjman. N ap vin genyen, do you eat rice with lalo? Ou vin wè, ou met do devan, devan fòm afimativ la, ou vin sa rele, sa rele kesyon an. Do you eat rice with lalo? Èske w manje diri avèk lalo? You eat rice with lalo. E se afimatif, ou manje diri ak lalo, men lè w fè fòm entèwogatif la, fò w mete do devan. N ap pike pou pi devan. Does, ti diferans lan. N ap wè fòm afimatif sa a. She plays football. Si nou vle fè chanjman nan fòm entèwogativ, sa n ap vin genyen? N ap vin genyen does more subject more verb more object. Enben, n ap vin genyen does he play football? Èske l jwe foutbòl? Se sa n vin genyen la. Nou annik mete does devan l. Nou pa ka mete do paske sijè a se he. Nou pa ka mete do. Ok? Nou ka mete does. Pa bliye does itilize avèk he, she, it. N ap kontinye. Ok, n ap tou di tout moun, e kou a se yon kou trè enpòtan. Pa bliye pou nou ale sou kanal YouTube pou nou subscribe. Ok, n ap kontinye avèk kou a, nou pral fè yon rezime lan kou a. Nou te di do avèk does. Kisa do ye, kisa does ye? Do ak does yo se sinonim. Yo se sinonim. Ok, sinonim. Ok, se sa do ak does ye. Do ak does se sinonim. Enben, kòman nou ka itilize yo? Pa bliye do itilize avèk I, you, we, they kòm sijè, enben does itilize avèk sa rele he avèk she avèk it. Amen. Si nou gen fraz entèwogatif sa, si nou gen fraz afimatif la dabò, si nou gen pa egzanp, we play basketball. Basketball. Sa se fraz afimatif. Dezyèm nan, si nou genyen, she cooks rice, rice with lalo. Manmzèl, ok, manmzèl, ou sa li fè diri avèk lalo, ok? Li kwit diri avèk lalo. A, men la, lè nou vin gen la, sa n ap gen, nou konnen fòmil lan di, lè w gen we, I, you, they, ou sipoze itilize do. A, men nou pral gen sa devan, n ap mete do devan. Do we play basketball? Dezyèm lan, yo di she, nou konnen he, she, it, itilize avèk does. A, men lè nou transfòme l, n ap vin genyen does she cook rice, ok, rice with e lalo. Ahora, la, fò nou fè trè atansyon. Nou di la nan fòm afimatif la, nou te gen S la. Nou wè S la, nou te genyen l. Enben, lè w transfòme l an fòm entèwogatif, ou pa ka met S ankò. Do, does ki se sinonim do, a men la, li vin pran S la, li vin met chaj la sou do l. E li vin pote chaj la la. A men la, lè w fin fè transfòmasyon an la, ou pa ka mete menm S sa w te gen la, nan fòm afimatif la, w mete l nan fòm entèwogatif la. Ok? Trè enpòtan. Ok? N ap retounen. Trè enpòtan. Alò la, si nou retounen ankò, n ap fè yon ti bak, n ap fè yon ti bak, tou piti. Si nou rive la, si nou rive la, l ap di nou, she plays football. W ap wè la, lè nou transfòme l nan fòm entèwogatif la, sa nou gen, gen, does he play football? Nou pa retounen pran S ki te lan fòm afimatif la, nou retounen la, nou mete l la ankò. Nou pa mete l la ankò. Ok? Nou pa mete l la ankò. S sa a, li vin jwenn does. Se li e S la, se menm bagay la. Sa vle di, S ou wè lan does la, osinon lan vèb cook, cook la ou wè la, she cooks la, S sa a, li egal avèk e S sa ou wè lan does la. Sa vle di, lan fòm afimatif, se sa k rele twazyèm pèsòn di sengilye an angle a. Enben, twazyèm pèsòn di sengilye an angle a, yo toujou gen twa fòm S. Swa yo gen S sa a, oswa yo gen ES, oswa yo gen IES. Ok, sa depan de jan vèb la tèmine a. Ok, e n ap di tout moun mèsi ki yo e t ap swiv kou sa ansanm avè nou, e kontinye swiv kou yo, e al sou YouTube, e frape ti klòch la, e subscribe, epi n ap vin jwenn tout videyo, tout ap vin jwenn nou nèt. Ok, l ap vin jwenn nou nèt, e m ap mande nou pou n antre sou YouTube. Pa bliye, kou sa la bon pou timoun ki nan segondè avèk bakaloreya. Si w nan inivèsite, l ap bon pou w tou. Si w vle aprann angle, l ap bon tou. Pa bliye, sijè a se do, does. Kòman itilize l an fòm entèwogatif an angle. Pwochen sijè a ap don't, doesn't. Ok, fòm negatif de do e fòm negatif de doesn't. Tchaw! Bye!